Yo, a gen la. E pa nou frè. Poze. Yo, straight. M ba ou baz. Ah, ou konnen, men e pa m big up ou lakay ou la. E chaje, yo, skin ki fanm damou baz. Ki fanm ou damou la? Nathalie, man. Nathalie? Wi. Nathalie sa gou grann li, grann li tèlman tchak, man. Grann li, kòman l rele? Mayou, monchè. Non, monchè, e pa grann li mwen, e manman manman l, man. Woy! Granmoun sa tchak anpil, grann li li. M di w e manman manman l ou menm ou di m e grann li, man. E bagay sa m pa renmen avè w la. Ou toujou ap fè fo diskisyon, man. Plek, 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 sa gen la. Nou pa menm men. Sa gen la menm la. Vini nan mitan pou m Vini, vini, vini. E ou pou mete nou nan limyè a la, baz. Sa k pase nan fènwa nou te ye la? Monchè, nan fènwa pase. Selon mwen menm, a misye ap fo diskisyon enbesil la. Sa k pase, sa k pase? Mete m alèz. On ti fanm m gen m renmen anpil, man. Nathalie, man. Nathalie, Nathalie. Grimèl ki anba a? Yeah, baz. Oh, bèl moun, bèl moun. Wè sa m di w la menm. Kounya la misye ap di m konsa, wi, oh l gon grann li ki sadik anpil. Grann li menm. Mwen m di misye e pa grann li. Mayou monchè, Mayou pa grann li li ye? Ou di e grann li? Wi. E ou menm, sa w di? Manman, manman zanmi m. Oh, sa trip, sa trip. Bon m mete nou nan limyè. Bon nou konnen homme de science mwen ye, m pral mete nou nan limyè. Mete m alèz baz. Ay misye ap ban m pwoblèm. A plis B o kare, ok, bay B. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ou di se manman manman l. Manman manman l. Ou di se grann li. Grann li, egzakteman. Enben, ok. Donk, lojikman, yo di an matematik, tout fè avanse dwa èt pwouve. Alèz. Si w di se grann li, misye di se manman manman l, m pral ba nou repons lan klè. Ban mwen. Wè, e ti dam ou di w renmen an? Wi. Se pitit pitit moun misye ap di w la. Kote misye ap pale la? M nan misye pou l te bay moun. Bon bèt wi m ap ba nou la. Ou pa di bèt la pou kò w.